Moun, kòman nou ye? Jodi a Maesty Family tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a li se yon ti tèt vlog. Ebyen mes amours, jodi a m pa al travay. Jodi a e konje m. Nan jou konje m pwofite fè tout ti sa mwen gen pou m fè. E m prale nan yon biwo la, m pral regle yon bagay. Lè m sòti nan biwo a, mwen prale nan yon studio. M pral fè zong mwen, paske zong mwen pa bon menm. Ouf, yo tèlman pa bon, m wont montre nou yo. Zong pye m, zong pye m tèlman pa bon, se tenis mwen mete, e zong menm. E Bondye ki fè m pa mete yon gan. Ebyen mes amours men kijan mwen pral sòti maten an. Nou wè m? Men kijan mwen pral sòti. Mwen met tenis jan m di nou an paske zong mwen lèd amò. Aprè sa pou zong mwen men. Nou wè yo? Nou wè? Sa fè wont. Humm. Ebyen mezanmi se konsa m pral sòti, map mande nou akonpanye m pandan m pral sòti an paske m pral fè anpil wout, m swete nou pa twò fatige avèk wout m pral fè yo, ann akonpanye m mes amours. M pran lari a. Jan m di nou an m pral fè zong anndan ti tèt valiz sa, kisa l gen ladann? Li gen yon boyo, li gen yon bous mwen ladann apre sa l gen yon boyo ladann. Paske jan nou wè a, kote kle m? Jan nou wè a se tenis ki nan pye m. Epi tou m tou mache avèk yon ti alkòl paske nou konnen jan bagay yo dwe toujou ap pase alkòl nan men tanzantan. Apre sa kach nen m tou, tou nan valiz la paske nou konnen e pa tout kote Brezil ou ka antre san kach nen. E pa tout kote non, ou pa ka antre pyès kote menm nan bis pou monte ou dwe gen kach nen. Bagay yo konplike. Apre sa, men kach ne mwen. Men, m ap mete l lè kote yo rekòmande yo paske m pa ka sipòte l nan figi m, li vle fè m anvi vle toufe. M anvi toufe lè m mete l. Apre sa, m pral sòti. Mete ti tèt sandal la nan valiz la paske m pa ka pran lari a bo yo. Ebyen mezanmi, ann sòti. Nou pral sòti, dakò? Jan n ap gade la, men pwen bis la. Nou anba, li gen kote pou moun chita apre sa. Li gen kote pou si gen lapli, pou pa mouye. Se konsa pwen bis yo fèt. Mwen rive nan pwen bis lan. Tout moun avèk mas nan figi yo, mwen, mwen san mas. Ebyen kounye a m rive. Mwen kanpe m ap tann bis lan. Mwen ka bwè la, m kanpe m ap tann bis nan pwen bis la. Moun yo pa wè si kamera se yo m pa mete, m ap filme tou yo panse se nan fèk apèl, yo panse se nan fèk apèl videyo m ye. Kounye a la se konsa mwen kanpe m ap tann bis lan. N ap prepare prèske gen moun apye. Tout moun e sou machin. Moun ki apye yo se bis yo kanpe y ap tann. Nou n ap gade la sa se yon bis k ap vini. Ou wè l ap vini li pral kanpe n ap gade. L ap kanpe pou l pran moun nan. Nou wè? Li kanpe pou l pran moun nan. Epi si gon moun k ap desann tou moun nan ap tou desann pa dèyè moun k ap monte ap monte pa devan. Nou wè? Moun monte a monte devan, moun k ap desann nan desann dèyè. Pa gen kesyon w ap kouri vòltije lage kò atè prèt pou mouri. Nou wè? Bis la kanpe pou moun nan desann, pou moun nan monte. Pa gen kesyon de vòltije. Sa k fè bis sa a m pa tou pran li paske kote m prale a li pa pral la. Apre sa jan n ap gade la, moun yo chita nan pwen bis la, gen bagay pou chita. Lapli mèt ap tonbe ou p ap mouye. Katon sa nou wè m ap montre nou an, sa se katon bis la. Lè m antre anndan bis la, m pral montre nou kòman mwen itilize katon sa. Konnya la, bis mwen pral pran li rive. Nou wè, gon mach pou monte bis la. Kounya m fin monte bis la. Kounya mwen pral pase katon an. Nou wè, men mwen mete katon an. Epi yo ouvri pasaj la ban m pase. E pa lajan nan men w bay lajan pou monte bis la, e se yon katon ou pase. Nou konprann? Otomatikman m pase katon an ba driver la, nou wè t fè penk lan, sa vle di mwen ka pase. Kounya m pase, mwen chita anndan bis la la, jan m te di nou m ap montre nou tout bagay. Piga nou fatige non mes amours. Ok, kounya jan nou wè flèch lan ale sou poubèl la, sa se yon ti poubèl yo mete anndan bis la. Si pa egzanp ou te antre nan bis la, ou te gen yon sachè dlo nan men w, ou te gen yon ti bidon dlo nan men w, ou te gen kèk bagay nan men w, ou ka lage l nan poubèl la anndan bis la. Jan nou wè la, mwen pa ka ret anndan bis la san kach ne, ebyen mezanmi, mwen mete kach ne, sa se anndan bis la mwen ye la, mwen fè ti videyo sa pou nou. Pou moun ki te gade videyo m nan semèn dènyè la, m te di nou nan bis la gon pati yo mete desen moun gwo vant, granmoun, bagay, ebyen sa se foto a mwen pran nan bis la, mwen montre nou kòman sa ye. Aprè sa, kounya la mes amours, mwen pral desann bis la, nou wè, m pral desann pa dèyè, ebyen nou wè yon ti mach pou desann bis la. Mwen sone, kote m rive an, kounya la m ap tann bis la k ap mete m egzakteman nan pwen bis la. Li p ap mete m ni avan, li p ap mete m ni aprè, l ap mete m kote m dwe desann nan. Kounya, li mete m kote m dwe desann nan, mwen desann bis la. Kounya mwen rive nan biwo m t ap vini an, m desann bis la, m fè nou wè tout detay. Kounya m rive nan biwo a, li entèdi pou filme anndan tou, m ap filme yon fason pou moun yo pa konprann. Biwo sa m vini an, li se yon, m kab di yon shopping. Li se yon shopping ki gen plizyè bagay anndan l. Gen kote yo vann rad, gen bagay, men biwo a tou li anndan shopping nan. Èske nou konprann? Biwo a tou li anndan shopping nan, jan n ap gade la. Mesye sa se yon sekirite, si l sispèk se filme m ap filme, li pral di m ou pa ka filme anndan, bagay sesi sela. E sa fè m fè kòmsi se yon apèl videyo m genyen, li p ap konprann. Li panse nou sòt, nou gen lespri pase yo. Kounya la, mwen prale, nou wè jan yon ti dlo ap koule. Nou wè jan yon ti dlo ap koule byen bèl. Ann ale nan biwo an avè m. Kounya jan n ap gade la, mwen gentan sòti nan biwo a. Kounya mwen pral fè zong nan. Ann al akonpanye m pou nou fè zong nan ansanm. Oi, boa tarde. Voltei. M rive nan salon an. Nou wè pye a. Bem que deu tempo de eu comer alguma coisa. Tava... Oi? Ainda bem que você foi lá que deu tempo de eu comer alguma coisa. Eu tava com uma fome. Nossa. Aí você falou que ia lá buscar os chinelos. É porque eu moro perto. É, eu falei, pô, ela mora aqui pertinho, ela não vai voltar mais, né? Chocada. Aí eu falei, ah, vou comer então enquanto isso. Vai que ela volta, né? Mwen rive nan pati ki pi difisil la. Chèche vèni pa janm fasil pou mwen. Sa se tout vèni yo montre m pou m chwazi youn. M pral montre nou ti woz sa n ap gade la, m ap chwazi l. Apre sa, m ap chwazi yon wouj grena pou pye m. Nou pral wè. Tande? Nou pral wè l sou tab la. Kounya. Tem que segurar, né? Ah, tá, entendi. É, ficou bonitinho. Deu. Ay, bon, kounye a jan nou wè a, mes amours. Kounye a jan nou wè a, m fini. M apèn ap sòti nan salon an. Jan nou wè a. Kounye a mwen pral lakay mwen. Nou fè jounen avè m. Jan m te montre nou pye m, m te di nou m pote yon boyo pou m te ka fè zong. Kounye a m pral lakay mwen. Mèsi a nou chak ki te gade ti tèt vlog la. Mèsi avèk nou chak ki abòne avèk chanèl la. M ap mande nou, nou menm ki poko abòne, pou nou abòne avèk chanèl la. Kite yon kòmantè. Epi like. Bye bye, à la prochaine. Mèsi avèk nou chak ankò ki te gade videyo a. Ciao.